Hey guys, so sa kap fèt, so se Junior Saint Hilaire. But m salye nou tout a nenpòt ki lè nap gade video sa. But rezon ke nou fè video sa, but se ke nou gen yon mesaj pou ou. Nou gen yon movèz nouvèl e nou gen yon bòn nouvèl pou ou. But ann pran movèz nouvèl la avan. But movèz nouvèl la kisa l ye? So se ke mwen konnen ke nou te renmen feyton Sèvant Papa m nan anpil. E nou te renmen l anpil, nou te apresye l anpil. Feyton sa lap kanpe pou ti pwoblèm ki pase anndan pwodiksyon an. But nou gen yon bòn nouvèl pou ou, pa bliye ke nou te di w sa. Bòn nouvèl la se kisa l ye? Nou gen yon lòt feyton la kap prepare ke nap jwenn li nan mwa me a la. So feyton sa tit li se Elizane. Mwen rete kwè ke nap renmen feyton sa anpil e nou pap desi de mwen paske map travay pou nou, reyalizatè pa nou ap travay pou nou pou li pote pi bon pwodwi pou nou chak jou. So timoun, sa map di nou se kontinye abòne avèk chanèl mwen ki se Junior Saint Hilaire la, pataje videyo nou yo pou kapab ankouraje nou nan sa nap fè a. So, sèl sa map di nou rete tann nouvo feyton sa ki pral sòti ki se Elizane nan, so nap jwenn bagay ladan, so tout moun met granmoun sou nou, nou pral jwenn bagay nan jou yo la, so ret branche. Baww!